Salut, salut, salut les amis. Tout sipè branche Info Plus yo, mwen voye salye nou. M ap di nou bonjou de si se maten ou tonbe sou videyo sa, e m ap di w bonswa si se aprè midi ou tonbe sou videyo sa, ou sinon aswè. So, nou retounen ankò pou yon nouvèl videyo. Nou vin pale w de yon gwo gwo bout tonton atis ki se papa rap kreyòl la, ki se Fantom. Nou vin pale w de Fantom e nou vin di w kijan Fantom ap viv an 2021 an. So, tout moun konnen e Fantom li pa lòt kote ke an Repiblik Dominikèn. So, nou vin pale w de gwo gwo bout atis sa. So, Fantom vrè non li ki se Daniel Darius. So, li fèt le 26 mas 1981. Li gen 40 an. So, atis la kòmanse antre nan laj. Atis la granmoun, so li pa timoun ankò, kòm li toujou di l, li di bab li blanch, etc. So, nou konnen tanperaman atis la, ok? So, li fèt Pòtoprens. So, gen anpil moun ki panse ke Fantom fèt Gonayiv, paske yo di e nèg Gonayiv, ki sesi, ki sela. Fantom pa fèt Gonayiv, Fantom fèt Pòtoprens. Ok, li fèt Pòtoprens e se paran li ki fèt Gonayiv, ki se moun Gonayiv. So, Fantom ke tout moun konnen e tande pale anpil de Fantom. So, mwen di n, Fantom li kòmanse karyè li an 1997. Waw! 1997 a 2021, sa fè 24 an, ok? Sa fè 24 an depi atis la nan mizik, so sa se yon bagay ekstraòdinè, se yon bagay ki merite aplodisman, se yon bagay ki merite ankourajman, e m ap swiv sou anpil nan rezo sosyo ke nou manke sipòte atis la, ok? Li reyalize anpil travay, ke se swa avèk Barikad, osinon ak Magic Click, osinon an solo, so li reyalize anpil bagay sou tapajè a, so nou konnen l deja. Li fè anpil gwo travay, anpil gwo hit, ok? Fantom genyen Asefi ki kraze, kraze tout peyi a e ki rive e nan lòt peyi, nan lòt teritwa. So, si m ta va kòmanse bay hit atis la, osinon m ta antre nan kesyon de albòm atis la fè ki tèlman mache, so, m panse videyo sa pral twò long. E se yonn nan rezon ki fè mwen pa bay tout detay sou e pakou atis lan. Men anpil nan nou konnen, anpil nan nou wè, anpil nan nou tande sa Fantom li menm li reyalize e ki se papa rap kreyòl la. So, m ap mande nou pou nou ale sipòte atis la. M ap wè sou YouTube jiska no jou la, Fantom poko gen 100 000 abòne. So, sa se vrèman dwòl. Yon atis koni tankou Fantom, yon atis ki fè anpil travay tankou Fantom, ki reyalize anpil albòm, anpil gwo hit, ki fè anpil atis tou. So, fòk nou pa bliye sa, Fantom vin avèk anpil atis. So, se yon bagay nou sipoze apresye. Nou ta sipoze bay atis la plis sipò nou, ankouraje atis la plis, abòne ak chanèl atis la, like videyo, kòmante, bay avi pa nou nan mizik yo, di sa n santi, di kòman mizik la rive sou nou, yon fason pou n ede atis la avanse plis. So, lè atis la, tankou pou yon mwa, li lage 4, 5 mizik, li te ka lage plis. Osinon, li te ka fè plis kòb ak 4 mizik sa yo. Men, nou manke sipòte atis yo. Nou manke bay atis yo sipò nou. Nou plis telechaje mizik atis yo, epi nou pataje yo, nou voye yo pa WhatsApp ba lòt moun, osinon nou pran videyo, nou di, oh, entèl lage yon videyo. Non, lè w fè sa, ou pa sipòte atis la. Lè w sipòte atis la, se lè ou pran link videyo a, ou pataje l avè yon moun, ou di, oh, atis la lage tèl bagay la, kouri al gade l. Se menm jan, lè w tonbe sou videyo sa ke Info Plus lage, w ap annik pran link videyo a epi ou pataje l ak tout kontak ou, ke se swa sou WhatsApp, ke se swa sou Instagram, ke se swa sou Twitter, ke se sou Messenger. So, ou pataje l pou envite tout zanmi w yo al gade videyo sa, kote y ap pale de atis ke l renmen anpil la, kijan l ap viv. So, Fantom ap viv an Repiblik Dominikèn, so nou tout nou konnen sa. Ok, Fantom ap viv an Repiblik Dominikèn, e nan kapital peyi a, nan yon zòn ki rele Las Americas. So, Fantom ap viv nan yon mezon de liks, Fantom gen plizyè machin, so, Fantom ap viv trè, trè, trè byen e konfòtab an Repiblik Dominikèn. So, gen anpil moun ki panse ke Fantom pa byen viv, li pa byen viv an Repiblik Dominikèn. So, li byen viv an Repiblik Dominikèn. E kontrèman, gen moun ki panse ke Repiblik Dominikèn pa bèl. Non, li bèl, fòk nou klè ke yo fè anpil pwogrè ke lakay nou. Lakay yo bèl. E se youn nan rezon ki fè nan moman la, twa ka atis nou yo, se la yo vini. Ok, so mwen pale nou anpil de atis la. So, si gen yon bagay ke m pa di, kite sa nan yon kòmantè. Di m men kisa m pa di, di m men kisa w ta renmen konnen de atis la. Epi m ap vini ak yon lòt videyo pou m satisfè w, paske se pou nou m ap travay. Epi pa bliye al abòne, kite yon kòmantè anba videyo a, konsa pou n ede m travay plis. Mèsi, babay, n ap wè ankò.